Santi m chanje, m pa konprann tèt mwen. Li pa fòse men li gentan pran plas li nan kè m, li trete m tankou wa. Oh! Sa k pase? Sa n ap fè la? Oh oh! Sa m t ap fè? Ou gen kran ou mande m kisa n ap fè ankò? Se pa de m ap benyen ou kanpe w ap gade m ap fredi. Sa k pase? Genlè w fòl. Ou di m fòl, mwen menm ki fòl la? Sa vle di m pran tout tan m ap gade w, sa vle di ou pa wè sa tèlman ou pèdi. Ou pa wè, ou pa wè, ou pèdi yon selil, ou pa wè. M pa t di w sa deja? Kòman ou pa wè? M pa t di w pèdi yon selil? Gad kòman w rete w fè yon manti sou mwen. Ou pa wè, ou pa wè, pa pase m nan mizik. Sa w fè konsa? Gad kòman, gad ou fè yon manti sou mwen. Wè, le jou ou fè sa ankò, w ap jwenn avè m tande. Oh! Sa k pase, sa w genyen? Sa w fè m la? W ap gentan konnen. Sa w fè m sa w pa tande? Apa w ban m kalòt sa sou? M pa konprann. Oh! Konprann ou? Konprann ou? Ou poko konn ak kiyès? Bon, kounye a w konnen. E pa nan menm trip nou sòti? Hey, kounye a w konnen. Konnen m pa pè chalè. Konn sa. M pa fout bay sa ankò tande. Oh! Sa sou ban m kalòt? M pa ka kwè bagay sa ditou. M pa nan bèl pawòl, m pa nan mas. Tout sa w wè se sa li ye. M pa janm achte figi pèsonn. Pa janm achte figi moun. Alo, kòman? W ap mande m sa m gen ankò? E kòmsi ou pa santi m gon pwoblèm? Non, mwen deja byen. Ok, pandan m t ap benyen an, m wè Sasou kanpe, m tèlman distrè, so, m pa konprann epi m nik rantre la m wè sa, m just pran m al pale avè l, pandan m ap pale avè l, m fè kòlè sou li epi l ban m kalòt. Ban m di w, m te nan douch lan, Sasou t ap tann mwen fin benyen, apre sa mwen te fin benyen, epi anyen ankò. Ou sur? Wi, m t ap benyen avan epi apre m t ap benyen. Ok. M panse ke Sasou se sè m. Apati de jodi a, m konsidere li pa sè m. Paske li leve men sou mwen e sa vrèman m pa t atann ansanm avèk li e li distrè m. M santi ke l renmen w, m p ap ka pran ankò. Oh, sa w ap di konsa? Kòman l leve men sou ou a? Wi, sa vle di ou panse m te ka bay manti sou sè m? Oh, m pa ka, se yon bagay m pa ka konprann non, sa w di sè w li leve men sou ou. Ya, pandan m pale avè l, m obsève l pou sa ke l fè an, m santi l renmen w. E se sou depi lè ou te di m an sòti an, te di m p ap sòti an, m te gentan remake sa. M pa konn bagay konsa. Antouka, m p ap ka ret lakay ou ankò, Sasou mèt rete ansanm avèk ou, mwen m prale. Ou mèt kouche, ou mèt fè yon ti kouche, m ap fè yon ti soti, epi kon m vini m ap trete sa. Ok? Rete alèz kò w. Kon m vini m ap trete sa, tande. M pa vle w fè anpil tan paske m pa deside rete. M pa prese, m pa pran anpil tan. Ranje kò w, kouche, m ap vini. Se li fè m sa, depi l antre nan vi m. Sa k pase menm? Poukisa entènèt la kite a? M konnen ou pa gen randevou avè m men avèk ou poko gen randevou. Sa k pase? Li pa peye w? Pa peye pa janm pwoblèm. M pa gen pwoblèm pou pa peye. Men, èske w konnen Fayou pa la ankò? Kisa Elbe? Redi premye mo ou sot di a mwen. Èske w konnen Fayou pa la? Èske w konnen Louko pa peye m? Èske w konnen m te pran bal? M pran bal, Louko pa peye m. E m ap di w byen, jiska mentnan, si w potko peye Louko, m pa di w peye l. Tout bagay ka jere. Ou konn sa w pral fè? Ou pral lakay Louko, pase fò w ban m kontwòl Louko. Pase m ap bezwen kontwòl Louko pou m fè Louko regrèt. Nan mwens yon semèn m ap fè l regrèt li te fè tout sa l te fè yo. Pa gen pwoblèm Elbe. Men sa w ap fè. Ou pral lakay Louko. Ou pral pale a Louko nan stil bagay. Paske m konnen Louko se yon nèg ki renmen fanm. Depi w rive w kòmanse pale avè l, li pral tonbe renmen w, e imedyatman l renmen w, w ap ka gen kontwòl Louko. E aprè sa, aprè l fin montre w li renmen w, montre w renmen l tou. Premye sa w bezwen, premye sa m bezwen fè pou mwen, premye sa w ap fè, w ap pran zam Louko. Pa pwoblèm LPA. M ka jere ti sa. Paske Louko fè m mal twòp. Mwen m panse l te touye Fayou, l pa touye Fayou. Enben pa gen pwoblèm. Depi m parèt, m ap asepte ak tout sa l di m, epi misye ap tonbe. Sa nan de pla men m LPA. M ap ka jere sa. M ap fè Louko peye sa l fè m nan. Ouff. Ale. Ok. Mwen menm, m ap montre Louko e mwen k jwe misyon, e mwen k jwe game, e mwen k fè game isi. Pa gen pwoblèm. Louko ap konn tout bagay kòman ou ye. Se li k fè m sa. Depi lè te nan vi m pa ka fon pa. Tout sa l di, tout. Salut. Kòman w ye? Ban m pran chèz, ban m pran chèz, pa yo anpil. Pitit, a pa nou kòmanse touye m yè swa? Oh! De bagay sa pase depi yè swa kounya w resi sonje? Bagay yo anpil. Yè swa mwen m pa wè sa k fè Louko pa touye m menm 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 menm. Sa m te di w? Men pwoblèm nan mwen t ap mouri pou kò m, pase w te gentan lage pou mwen. Mwen menm depi lè m wè moun nan lòt bò a m fin goumen nyè. M lage. Mwen vin kanpe m al abrite pou mwen. Oh! Mwen gon bagay pou w pou bwè. Yè swa Louko manke fè sou mwen. Ok sèm. Se yè swa, jan m wè bagay sa la yè swa. Si Louko te jwenn ou. Oh, e pa si, bon Louko manke, m di w Louko manke, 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 manke. Ka, Bondye ki sove w. Hey, si m pa gentan vire, m fon vire, lè m vire, lè m fon vire, lè m gade men Louko ap vire. Chans pou mwen, genlè l t ansanm avè moun y ap ba l dyalòg epi l pa fè kout je sou mwen kote m ye. Apre sa. Louko t ap mete tou lè de. Ah, yè swa la m pa t ap gen vi menm. Menm, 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 menm. Antouka, e nou k ap jwe. Ah, ou konnen bagay yo rèd. Ah, men kanmenm, fò m bon sou misye. Paske m p ap kite Louko an vi, paske Louko fè m mal. Louko vivan anpil, anvan pou pran l. Bon, m pa bezwen pè, m ap pran l kanmenm. Byen men jan m ap pran l. Fò m bon sou Louko kanmenm. E m jire pou sa. Ou konn sa ki bèl la la? Demwazèl ki te bay Louko misyon an, m gentan dakò avè l. M pale avè l, m eksplike l tout sa k pase. Demwazèl la di m l ap ban m kontwòl Louko. Sa vle di la, m pa pita yon semèn la, mwen menm misyon sa fò m ta gentan jere l plat. Yo ak gen la. Louko. Wè sa gen. M poze. Wè nou la. E kounye w sonje? Ya, m kontan sa wi. Wè, avan m wè sou plas la, ou wè m pete kouri. Pa gen pwoblèm. Ou gentan konn sa w t ap jere a. M gentan konnen e konplo. Fè Fayou sove, pa vre? Non monchè mwen tèt frèt. M gentan konnen e kòb mwen te bezwen boule, pa vre? Mwen menm sèl bagay m ka di w kòb mwen pa boule fasil konsa. Non mwen mèt tèt frèt n ap kwaze. Ou mèt poze bon m tou n ap kwaze. Alo kowona fè baz. Bon, ou konnen m jere tout perimèt la nèt. Ou te mèt anba tè m ap jwenn ou papa. Non mèt poze mwen, tout bagay sou kontwòl. Sèl sa m di w, wè lè w te wè m nan pito pa t kouri. Kòm e konplo frè m pa gen pwoblèm. N ap kwaze. Nenpòt lè a n ap kwaze. Yo, ki fucking shit bagay w ap vin di m la Louko man? Ou ban m fè yon misyon pou misyon an pase tout bagay fini epi ou pa gen anyen pou di m man. M pa ret avè w man. Se yon misyon ou te ban m fè man. Jiska mentnan ou pa gen tout bagay sa yo pou di m man. Etan m te ba li pou l t ap radote. Ay la misyon m gen an, Louko pa ka konvenk mwen, ti pawòl li pa ka fè m pa fè l menm. Pandan yon semèn la, m ap rejwenn demwazèl la, yon soti la pou m jere tout bagay nèt. Ou ka pran kontwòl sa demwazèl la di la men bat pou l pa pyeje w. M pa ka pyeje. Jan l kanpe la, m pa ka pyeje. Paske m gentan konn tout bagay. Alèz, alèz, l ap alèz, tout bagay sou kontwòl. Yes. Loko, poukisa w fè m sa?